Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la jodi a, ansanm avèk yon lòt videyo kote nou pral pale ou de sa yo rele chanjman lakay ou antanke yon moun k ap viv sou tè sa. Zanmi m, jodi a la videyo sa li trè enpòtan. Si w vrèman bezwen chanjman lakay ou, li fasil. Li fasil pou jwenn chanjman. M pral esplike w kijan tout bagay ki nan inivè a chanje, sof nou menm lòm. Nou chanje nan yon fason kote kò nou grandi pou jis li vyeyi. Men, sa ki vrèman enpòtan an, li pa janm grandi ditou. La a, kounye a la, m ap pale de panse nou, m ap pale de lespri nou, e m ap pale tou de sa ki anndan nou. Anpil nan nou panse kòsi mwazo nou sipoze rete menm moun nan. And then yo rele sa kòsi m ta di w kijan, being real. Fòk ou rete menm moun nan and then pou w santi kòsi m ta di w ou nòmal. Enben, se sa kòsi m ta di w menm ki koz pwoblèm nan, anpil nan nou pa vle chanje pou lòt moun pa panse mal de nou menm, pou lòt moun pa di anyen mal de nou. But m ap di w e pi gwo mal ou ka fè tèt ou. Whatever sa yon moun ap panse, ou pa ka gen kontwòl sa. Whatever sa yon moun di de ou, pa gen anyen pou l wè ansanm avèk moun ki anndan an. Jodi a la, rezon k fè w ap tande videyo sa, se paske moman an rive pou chanje. 2020 gentan fini, rete yon sèl mwa avèk de twa grenn jou pou ane sa fini. Mwen m ta renmen konnen, nan ane 2021 an, kisa ou vle ki chanje lakay ou? Paske reyalite a bagay yo pa janm di nou. Moun ki anndan w lan, ou genyen abilite pou chanje l. Fason w pral fè sa se mantalite a pou chanje. Men, fòme nou tout menm jan. Fè nou tout kwè nan menm bagay la, se pa reyalite lavi a sa. Pou ki rezon k fè nou tout ap viv menm vi a? Kisa m vle di lè m di nou tout ap viv menm vi a? Men kisa m vle di. Imajine w, depi w fèt w ap travay, ou konprann, depi w fèt w ap travay, ou vin isit Ozetazini, ou travay pou 5 an, 10 an, 40 an, nan sèl djòb tou, konsa tou ou gen dwa fè de twa djòb, ou konprann? Men ou travay sou menm sistèm nan, sou sèl bagay ou konnen. Lè sa a, lè w fè l konsa, menn, ou viv yon sèl vi. Kwè l, pa vle kwè l, se sa l ye. Ki eksperyans ou genyen? Ou pa gen okenn eksperyans nan okenn lòt bagay. Men fason pou nou wè l, yo divize nou, epi yo ban nou distraksyon met sou li ankò. Tout sa w wè yo se distraksyon yo ye. Because, si w pa distrè, sa vle di w ap vin moun ou sipoze ye a. E gouvènman an tou pa vle w vini moun ou sipoze ye a. Paske depi w vini moun ou sipoze ye a, la ou vin koz pwoblèm pou yo, paske yo p ap ka itilize w nan nenpòt fason yo vle. M toujou di nou sa, lavi sa n ap gade a, li senp. Sa pral depan de jan w wè l. Paske chak moun wè lavi a fason pa yo. Ou konprann? Ou konn pou ki rezon chak moun wè l fason pa yo? Se paske tout moun pa menm. Menm ke w sanble a moun nan, ou pa menm a moun nan. Nou gen dwa ap gade menm bagay, but nou pa panse menm bagay. Li lè li tan pou nou reveye nan bagay sa yo, chanje lide nou ap toujou kapab chanje lavi nou. Se sa sèlman li ye, ou konprann? Depi w ka anplwaye sistèm sa nan lavi w, lavi w pa ka pa chanje. Ou konprann? Kisa ki chanjman? M pral esplike nou kisa ki chanjman. Ou konprann? Se yon bagay ki trè senp. Tout bagay nan inivè a chanje. Jan n ap gade a la, sa se dèyè do kote m rete a. Se yon kote toujou chaje pyebwa, ou konprann? Men lè w gade pou wè nan sezon an la, kounye a la, gen snow, ou konprann, tanperati a frèt. So, se youn nan rezon tou ki fè nou wè tout fèy bwa yo tonbe. Ou konprann mwen? So, sa a se yon chanjman li ye. Men sa m vle fè w konnen, li pa rete konsa. Men pwoblèm pa nou, depi nou fèt nou rete menm moun nan. Prete atansyon a sa. Poze tèt ou kesyon, pou ki rezon ki fè mwen rete menm moun nan? And then, ekri anba videyo sa, fè m konnen, ou konprann mwen, ki repons ou jwenn. Li trè senp pou nou chanje lavi nou. Men, èske ou genyen volonte? Èske ou ka fokis sou sa ou di tèt ou. Paske anpil nan nou menn se pwoblèm sa nou genyen. Nou pa gen okenn pwoblèm. Gade byen pou wè. Si Bondye ba w gras ou ka espire, ou ka pale, ou ka mache, ou konprann, ou ka move tout bagay. E ou fè konnen ke ou gen pwoblèm. Poze tèt ou kesyon pou wè, ant ou menm ansanm avèk yon moun ki kouche sou yon kabann lopital, ki moun ki pi ipokrit? Ou wè, kominote ayisyèn nan, m toujou di nou sa, le jou ou nou reveye menn, tonnè boule m, menm mond lan pap ka kenbe nou. Paske se nou ki gen plis kouraj. Se nou ki gen plis enèji, yo konn sa. Ou konprann mwen? E kote nou plase a tou, nou plase tou pre Etazini. Non sèlman nou ka kopye tout sa k gen lakay yo, e nou ka fè plis bagay ke yo menm. Se pa pou 100 rezon fè nèg yo pran gwo kòb, ou konprann mwen, yon fason pou pèp la pa janm chanje, y ap bay nèg yo yon pakèt pil kòb pou nèg yo fè kaka nan peyi a menn. Nèg yo pa fè anyen serye nan peyi a, m di nou sa menn. Tout radyo nan peyi a fè menm malpwòpte a men nou sèl bagay ki ka chanje pèp se enfòmasyon men ki enfòmasyon nap resevwa bòdègèt bòdègèt vye mizik radòt sa yo men m di nou sa deja edikasyon men lekòl pa fè sa men e lakay yo fè whatever moun kap gade videyo sa si w gen timoun map konseye w men aprann timoun sa pou l aprann li paske tout bon enfòmasyon yo rete anndan liv paske yo konnen vre. Nou pa pap li anyen. Sèl sa m ka di nou, moman an rive pou nou retire tèt nou nan pozisyon yo mete nou an, paske se pa plas nou sa. Imajine w premye pèp nwa ki jwenn yon konesans pou libere tèt li, non sèlman libere tèt li, li mache libere mezi peyi nwa nan tout mond lan jiskaske yo ede Etazini libere tèt pa yo menm. Lè nou chache konnen istwa nou antanke moun nwa menm, e lè sa nou pral wè ke yo vòlè konesans nou epi pou yo manipile nou. Li lè li tan pou nou konprann sa. M toujou di nou sa, rete chita fè menm tenten yo chak ane, s on tenten l ye menn. Li lè pou n sispann al travay pou n pran plezi. Ou konprann mwen? Al travay, save kòb ou, kreye pwòp biznis ou, retire tèt ou nan pozisyon ou ye a, epi that's it. Ou konprann mwen? Tout moun ou wè ki yon bagay ou ka menm bagay la tou. Sa pral depan de desizyon, de jan ou pale ansanm avèk moun ki anndan w lan. M toujou di nou sa. Tout sa ki enpòtan plase anndan. Anndan. Tout repons ou bezwen al anndan w wap jwenn li. Gon bagay yo rele meditasyon. M leve maten an la, that's the first thing I do, anvan m pale avèk whatever moun ye a. Rezon an, fòk mwen clean tèt mwen. Ou konprann mwen? Paske lè n al dòmi, tout bagay nou wè nan jounen an, ou konprann mwen? Pafwa tou nou fè rèv sa yo menn epi n panse se moun k ap ban n pwoblèm. Se sa w ap panse a menn. Otomatikman, may ou ba w vizyon an. Sa a li sitèlman gen pouvwa, depi w konn sa w ap fè, kwè m si w vle ou pa ka pa rive, ou pa ka pa chanje, ou pa ka pa reyisi lavi w. Paske se sa l ye. Nou tout, m pral esplike nou pi gwo pwoblèm nou genyen nan kominote ayisyèn nan menm. Tout kote nou wè bagay la cho e la l vle ale. Pèsonn pa vle fokis nan yo menm pou yo fè wout pa yo, pou yo kreye yon bagay ki new. And then nan yon sistèm konsa menm, kijan w panse lavi nou pral chanje? Lè w pou kont ou, se lè sa w panse, lè w pou kont ou, se lè sa Bondye konekte ansanm avèk ou. Lè w pou kont ou tou, se lè sa tou, spirit ou antre sou ou nan ou nan ou menm. Ou pa bezwen pè pou kont ou. Ou konprann mwen? Depi w wè w ap chanje, paske chanjman require yon pakèt bagay. Depi w wè w ap chanje, w ap kòmanse pèdi zanmi. Depi w ap chanje tou, bagay yo ap kòmanse vin pa nan plas yo. Ou konprann? Men pa okipe w. Tout sa w wè k ale gen pou yo tounen. E konsa inivè a fonksyone. Ou pa janm pèdi zanmi. Vrèman moun ki pou ou yo, yo p ap ba w vag. And y ap toujou la bò kote w. Ou konprann? So, si se sa k ap ba w pwoblèm, pa bezwen pè. Chanjman require yon pakèt bagay, m toujou di nou sa. Li lè li tan pou n konprann moun ki anndan nou an. Paske ou p ap kapab chanje lavi w si w pa chanje moun ki anndan w. Ou konprann? Chanje lide w, epi lavi a ap chanje. Se sa, se sa ki sekrè a. Ou konprann? Chanje sa, mantalite sa, men li refè. Paske, gon bagay pou w konnen. Sa m pral di a la, kit ou vle kwè l ou pa vle kwè l, but, m ap di w, si w fè plis rechèch, w ap konprann. Nou nan yon sistèm kote verite ap ranplase manti. Y ap fè manti a tounen verite, y ap fè verite a tounen manti. Lè ou ka konprann sa, w ap wè nan ki trap ou pran. Ok? So, mèsi anpil tout moun. Ti videyo sa, se pou nou jodi a. M p ap fè l long. So, yon fason pou m te di nou, chanjman se bagay ki pi enpòtan. Tout moun sipoze chanje e ou dwe chanje. Di tèt ou sa chak jou, m ap montre w. Anwo 3 mwa, ou kòmanse ap mete tèt ou nan pati pozitif, and then pou chanje moun ou ye a. Paske lè w chanje moun ou ye a, ou fè l non sèlman pou ou, ou fè l pou pitit ou, pou fanmi w, pou tout moun ke ou renmen. Paske lè w tounen whatever moun ou vle tounen an, se lè sa a w ap vin wè ki gou lavi genyen. Sispann bay tèt ou pwoblèm, paske lavi a pa gen anyen. Depi w ka respire, sa vle di ou gen lavi. Di Bondye mèsi. Ou konprann? Paske mwen se konsèy sa a m te pote pou nou, yon fason pou m di nou ke mwen renmen nou, m ap toujou fè yon fason pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m wè konbyen nan nou ki te ka sove nanm ki anndan nou an. Sispann kwè nan mond fizik sa a, tenten yo fè nou kwè, kwè nan tèt nou.